toujou menm madanm ou an. M toujou renmen w. Travay nan bar, sa w ap di pou dis, pou dat. M toujou menm nan. Ban m di w yon bagay. Se pa paske m poko ka reponn ak tout bezwen w, ou chwazi al travay nan yon bar pou m kite w ap fè nenpòt bagay. Ou menm tou sipoze genyen m respè. Ou konn sa? Ok. Men nou toujou gad sa mal lè yon fi ap travay nan yon bar. Sa l genyen? Wi, paske l toujou, lè nèg la vin bwè, l toujou gen abitid envite l. Oudimwens pran nimewo telefòn li pou l pale ansanm avè l. Ok. Alò yon nèg ki gen yon madanm, oudimwens tou ki gen yon mennaj, èske w panse l ap aksepte l ap aksepte l al travay nan bar? Men ou panse m ap fè sa mwen menm? M pa di sa, men pa kont ou ka fè l. Ok, men li Paske w ap jwenn nèg, w ap jwenn nèg k ap vini nan bar lan k ap pi fre pase m, oudimwens tou k ka gen machin, oudimwens k ap fè lòt bagay. Men se pa sa ki enpòtan, cheri. Sa ki enpòtan? Sa m wè nan ou yo. Ebyen m swete, m swete m pa doute de sa yo ankò. Ok, cheri. Ou tande? Ok. Epi valiz ou, valiz sa, kote w prale la? Don. Don. E ap pale avè w pa reponn mwen. M vin la m prèske fè 5 minit chita la m ap pale avè w e ou pa okipe m menm oh. Pa bezwen w te di w bezwen m, men mwen menm, pale avè m. Kòm m te bezwen w la, m pa gen dwa sa a? Dayè nouvèl yo rive nan zòrèy mwen oh. Ki nouvèl li ye la? Men nou gon tanperaman. E kòm se sèl nou menm ki jalou. Lè nou wè jenn gason nan lari a, jenn gason yo pa jalou tou yo menm. Pale non cheri, sa w anvi di? E kòm si mwen m pa ensan. Franchman m pa wè de kisa w ap pale a non. Èske pou yon pwen w te pran m anndan relasyon nou a, se m pa konprann bagay la. Pase kounya e ti soti k ap fèt, achte ti kado, bay moun ti bag epi mwen menm m ap pran kou. Ah! Ou vle pale de mari m nan? Jiskaprezan, m pa konn de kisa m ap pale. Ou pa t konnen m te avèk li? Pa kesyon de konnen m pa t konnen w te avè l, men mwen menm depi kilè w vin lakay mwen? Depi kilè kòmsi w ban m yon apèl? Imajine w, mari w kwaze avè m nan lari, l met men nan kòlèt mwen, nèg la souke m byen souke, w pa t janm konn bagay konsa. M te vin di w ke m pral fè 3 jou kot Tati a. Tati? Ki Tati sa? Tati vini, sè manman m, li vini epi li vle pou nyès li yo pi pre l epi sè m nan gentan ale epi mwen menm mwen rete pou m ale. Konbyen jou w ap fè? 3 jou, m di w sa deja cheri. 3 jou. E lè m bezwen w? N ap pale bèl. Pa bliye m te gentan gen yon abitid avè w. 3 jou. M wè l anpil mwen menm. Lè w di gentan gen yon abitid lan cheri, se kòmsi se yon ane m pral fè. Si, m fè w wè m chak jou cheri. Kounya m pral fè 3 jou m pa wè w. Men bbe, 3 jou, men se pou Tati. W ap ka vin wè m kot Tati a non, li trè dwòl. Ebyen vwala. Se sa m panse tou. Ok cheri, m ap fè 3 jou, n ap rete an kontak e m ap fè w plezi, m ap ba w plezi. E fòse w fòse m aksepte la wi. M pa fòse w aksepte cheri. Wi ou fòse m aksepte. Ok. M pa ka entèdi w ale kay matant ou. Non. Men la ou vin fòse m aksepte. Wi men cheri fòk mwen ale. Ki bagay mari, èske nèg la marye avè w? On jou pou sa Don. On jou pou sa, may ou lè m on jou pou sa non menn. Men e mwen menm menm. Poutèt sa m tou oblije pa ka jwenn yon ti tan nan men w. Epi kounya w nikman ateri lakay mwen jodi a lè w panse m pral ba w bèl dan, m pral nikman kouri bebe, chouchou. Non, pa gen bagay konsa. Jenès maskilen an nou reveye nou lontan menn. Tande, tande ok. Mesye a se mari m li ye. Nòmalman fò m bay tan pa m tou, ou konprann? Men mwen menm lè w ap ba l tout tan sa mwen menm non semèn si w ba l si w ba l 6 jou menn ou te ka ban m youn. Gen yon grenn diferans avèk ou. Men w pa janm ban mwen l. Ou menm ou gen lòt fi nan vi w. Li menm se mari m li ye, se sèl mwen menm li genyen. Ok, sa k di w sa menm? Ou toujou wè l li ou al travay ansanm avè l, ou sot travay ansanm avè l? Mwen konnen mari m trè byen ok. Li pa konn mwen. Li pap fè E paske l pa konn mwen, li pa konn mwen. Ou gen rezon pou di sa, paske m avèk mari m, so tout sa l envesti nan mwen, se kòmsi se nan ou l envesti tou. Ou gen tout rezon pou di sa. E pa sa pou wè tou non. Mwen menm, lè w ban m, lè w ban m on kòb m manje l, e pa nan ou m pase l ankò? Ki moun m plimen? E pa ou? Silvouplè ok, silvouplè, kòmanse patat mwen fè m mal la ok. Apre sa ou manje? Yeah, m manje, m fè sa. E pou apèl lan ou padone m? Yeah, m fè sa. Pou sa m ta fè tout pawòl anpil sa ansanm avè w si m pa t padone w. Ok. Ou bwè? Tout bagay. Ou ka bo m kounya? Mwen manje. M ka bo w kounya? Sa w manje, m ba w fè yon video. Èske m ka bo w kounya? Talè w pa t kite m salye w bebe. A ti bout pantalon sa menm ou chwazi al kay matant ou? M pa bon, cheri. M pa di w pa bon, men ou konnen se lè w ap vin lakay mwen pou w met bagay sa yo. E kò w di m ou renmen lè m met bout pantalon, cheri. Avèk yon bout pantalon sou ou. Men cheri, ou pa konn sa w vle. E kò w di w renmen lè m met bout pantalon. Se paske m t ap pase lakay ou tou ki fè m mete l. Ou genlè pa janm konprann kisa m di w lè m di w mwen renmen yon bagay. Mwen renmen lè w mete l anfas mwen, lè w ansanm avè m. W ap di mwen k chanje, ou pi chanje pase m. Ou pa t konn pale avè m sevè konsa. Ah bon, mwen pa t konn pran lari a ti bout pantalon sa yo tou. Ok cheri. Ou santi w byen avè l? M pral kot Tati avè l, sa p ap repwodui ankò. M pwomèt ou sa. Ok, m avè w. Men sa k fè w ap gade m konsa? Ok cheri, e pou sa m te pase. M ap satisfè w anvan pou 3 jou a, ok? E ou konnen m kapab. Konbyen tan w fè? Nan konbyen tan w ap deplase pou ale pou w ap kite lakay mwen? M ta sipoze ale kounya men m ap jis pran yon ti reta. Inè ou dezè konsa. M byen ale. Ok cheri. Men ou pa bo m nan non. Tan tou mwen menm. Fò w ban m yon ti tan tou mwen menm. Oh, fò m ka jwenn yon ti tan pou m ti soti avè w. Pou, oh. Ki tan m pral ba ou la? W ap pale de tan. Tout lajan men nan wi l pase. W ap pale de tan. Ki tan sa? An men a vle di depi w ban m lajan, m pa bezwen tan. Ou pa gen anyen w ap vin di m oke. M gen dwa m pou m bay mari m tan, m bay mari m plezi tou. Rezon, fason l te ye a, e pa konsa l ye ankò. Tout bagay chanje. E nòmalman m pou byen viv avèk li. Enben fason m te ye a tou m chanje. Ou pa wè w vin la wè m chanje? Oh, oke. Ou pa ka nikman rete konsa w pran m pou pwostitiye cheri, ou nikman e kòmsi yon pwostitiye ou nikman bay l lajan w fòk li, ou vire tou. Non, m pa konsa menn. S on imen m ye tou menn, m gen san. Lè m te wè w m te apwoche w, m te koze w la menn. E paske mwen menm, nan panse pa m m te renmen w. Ou menm tou ou te vin asepte a menm, pandan ke w gen mari paske w renmen m. M konprann sa w di m. Fò w ka konprann sa. Menm si w te gen 10 nèg nan vi w, tou le 10 ap bezwen tan. M konprann sa w di m nan, ok dan, m ap aranje sa. M pwomèt ou sa, ok. Kèt mesye, demwazèl sa sanble l pa enkoni pou mwen. Demwazèl, m pale w silvouplè. Mwen menm? Wi. Bonswa. Salut. Dezole si m deranje w. Ou pa deranje m. Ok. Pa enkyete w. Mwen sonje m te wè w yon kote. Vizaj lan pa two bagay pou mwen tou non. Men se ki bò w konn wè m? Nan yon bar. Ah! Ah bon. Eh ok, ou te akonpanye jou sa. Wi, m ap travay nan bar la. Ok. Apre sa, kòman w ye? M anfòm. Anfèt, se yon zanmi m t ap tann anwo a, m t al regle yon bagay. Ok. M pwomèt ou sa. Ok? Sa ap kontinye konsa. Dakò cheri? Ou konnen San Dodo ap toujou renmen w. Peu importe sa ki ta rive antre nou. M renmen w tou baby, ou konn bagay yo. M pa konn anyen ok. Jan pwovèb la di a, tout myèl sansib pou siwo yo. M toujou di w sa menm. Ou s on pye, ou s on pye bannann e mwen menm se branch lan. Menm lè w te wè m ale byen lwen, nan e nan pye w m ap vin lwen. Ok cheri. Mennaj mwen an m ap tann nan, li mete m kanpe pa pou tann dat non m ap tann li. Enben, kòman? Ou twouve sa trè absid. Kòman w fè l mete, ou pa menm konn katye a, l mete w kanpe tann dat sa a? Wi, ridik. Ah bon? Enben, sa w vle fè menm? Sa w fè? Sa k touye m nan, m rele l m pa ka jwenn li. Petèt telefòn li ka dichaj, oubyen tou li pran nan blokis ki fè l poko ateri. Dat m ap rele l la? Bon, pasyante toujou bon, kòm ou di m ou la lontan, kisa w ap fè menm? M pral ansanm avè w. Lakay mwen? Wi. Ah bon. Ti ansanm, w a fè kèlke segond avè m nan bar la. Pa gen pwoblèm non. Byen ale. Dakò. Dakò. Salut. Hey, gade yon moun. Bon, w t ap tann mwen wè m epi w di gade yon moun. Franchman, m panse w p ap vin la ankò ou menm. M ap vini. Ah, ou renmen ban m ti bizou an. Mwa! Ti byen kontan w la. Ebyen, al pran chèz mwen. Chita, m al pran yon chèz. Chèz isi yo, jèn gason fin kraze yo nan jwe domino. Sa se yon chèz domino vre wi. Woy, lè m jwe domino la, mizè wi. Sa e repare wi, papa m repare l avwen. Li ta chè la. M pa konn si frè m nan pa bat mwen. Bat ou pou kisa? Li bare m k ap pale on ti gason deyò a. Oh oh. Ou ka pale on ti gason? Li fè m antre, li dèyè m m pa konn kisa l pral fè avè m. M pa kwè l ap fè w on gwo bagay. Ou pa m tou abiye depi l fin la sou bat mwen, m tou pran lari. Kote w prale? M pa konnen. Ti nèg sa banm pwoblèm li pa vle m pale a ti gason li pa vle m gen mennaj. Ebyen li pa vle w pale a ti gason, pa pale a ti gason e pa timoun ou ye. Menm avè w li pa vle m zanmi non. Aseye w la. Mèsi. Ok. Ouff. Kòman w ye baby? Bon, m pa ka di m anfòm non ankò paske. M gentan wè, m gentan wè trè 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 nice. Ok cheri. Anfèt, m ta tou di m ap la, men fè m ap tann ou. Men boo, m pa di w kay tati m t ale. Se yon manti m bay Rizzi cheri. Di m non, ki moun sa? Pitit Dioxy. Pa di m li si ti gason sa nan sal la non. Ou pa konn Dioxy k nan klas la pitit. Sa w ap di konsa? Li nwa? Wi. Li menm? Non, ou ka renmen l. Pou valè moun konnen k konn ap kotize ou pa janm vin di m sa m konn wè epitou lè nèg fin ap kotize ou vin di m sa, pa di m sa. Kòmsi tout bagay pou m di w. Paske w renmen l ki fè w vin di m sa. Pa di sa. Wi, ou pa di sa. Depi sou jan w ap pale w renmen l. Sèlman li bay ti pawòl anplis ke lòt yo men m pa di. Pou ti pawòl anpil la ki fè w rele m sot nèt lakay mwen. Of course. Pitit. Ou renmen l. Franchman mwen m pa konn ret la m renmen l m renmen l m di w m pa renmen l c'est fini ok. Je w chèch wi. Je m chèch. Paske m konn wè. 2 mwa pap pase pou m pa renmen l. Woy, quelle idée? Pitit ou wè mwen sa m bezwen an, sè ke si frè m nan ap vin bat mwen la m ap pran lari a wi. Ebyen di frè w lan li pa anyen pou ou e pale l ap pale avè w. Woy, li pap menm tande sa menm. Konnen w pa konn ti gason. Konsa pou moun ye? Kòman sa boo? An, ou konn Tati vini deja, m te di l ke m pral fè 3 jou kay Tati, epi m vin fè 2 jou avè w cheri. A vrè di ou fè yon jou kay Tati epi ou fè 2 jou la? Talè a la wi m sot di l sa. Ay. E sa l di w menm? Kòman? Li di w sa se pi a sa? Ben wi, men m pa gen dwa al wè Tati m. Ou genlè pa t ap aksepte ou menm. Ebyen, si m pa byenvni, m ka ale. Ou mèt ale. Ou sur sa? Ou pa di m y a un bon visage. Waw, ou nan sans mwen wi boo. Banm di w, kisa ou pot mwen la? Sa w bezwen konnen? Ah, m anvi konnen. Sa m pot pou ou anndan. M bezwen sa, men m bezwen. Pa ou pran tout. Tout nèt. Ah, voye m ale vid. Ouff, èske m ap kapab Bondye? Epi, an palan de sa, a kiyès w ap viv la? W ap viv pou kò w la? M ap viv sèl. Ou sur sa? Ah wè, sof ke m gen des amis ki toujou ban m ti vizit la, ou konnen. Des amis? Wi, kòmsi kolòn mwen, team mwen, baz mwen. Ou konnen m pa sèl. Yeah baby. Ok, si m fè 2 jou avè w la, mennaj ou p ap vin Mennaj mwen? Anfèt, kiyès ki mennaj mwen la? Pou moman an la, m ka di mwen mennaj ou. Ben ou la, m pa kwè gen yon lòt ki ka vini cheri. M konn tande w ap pale a Wizi sou galeri an. Ben wi, m ka toujou vin kot Wizi, Wizi ka toujou vin kote m, men w anndan. Non, an palan de mennaj ou. Non ditou pa cheri. Depi lè m sot deyò an, m ka di w m poko gen fanm. Kot manmi, papi, fanmi? Yo pa la, yo aletranje. Ok, pa gen pwoblèm. Met mete w alèz boo, ou lakay ou. M Depi se lakay mwen, se lakay ou pa wè sa? M santi sa men w ap di m a kiyès m ap viv. Non, m jis mande w. Ok, apati de jodi an m pral fè 2 jou ap viv avè w. E m espere ke w ap mete w nan sans mwen tankou madanm mwen. Tankou? Tankou madanm mwen, m t ap viv nan kay. Mwen gentan sa deja. Ah ok cheri, dezole. Ok. It's alright. Alright. Cheri m pa rete non. Ou gentan prale? Ya gon bagay m ap pase chache. Ah ben ok, m kontan wè w. Ni mwen menm tou. E fò w mete m deyò non. M ap mete w, vin ale. Mwen dakò. Tèlman te kontan wè w. E ou vin la, pa vre? Ou di w ap fè 2 jou, 3 jou kay tati w. Èske w panse kòmsi Wizi li menm konnen se kay tati w ye vrèman? Bien sûr que oui, m pa konn abitye di sa. Bi konnya, si toutfwa ke l ta vin konnen se pa kay tati w ye, se isi an w ta ye. Ou menm k ap di m sa? Men non, ou konnen pa gen anyen k kache, dèfwa bagay la ka devwale san e pa menm ou menm ki koz. Sa k ap fèt la, l ap fèt. Oh shit! Oh shit! Oh shit!